Bonjou, bonswa zanmi m, sa depan de lè w ap gade videyo a. N ap di w byenvini avèk nou jodi a pou yon pi bèl e yon pi bon videyo. Videyo nou gen nou pral debat ansanm avèk ou jodi a, nou konnen sa k ap fè aktyalite sou entènèt la la, se zen. Nou gen zen Widiana, nou gen zen Kalezo ki melanje avèk Widiana, epi nou gen King nan ki se Wendy ki pale aprè li fin fè ravaj sou entènèt la avèk dènye videyo l ke l te lage la, si l pa nou li pa bon, nou pral fè w enjoy sa yo ansanm avèk nou. N ap di w ret branche, pa bliye toujou abòne avèk chanèl la. Pa bliye pataje l pou nou avèk yon zanmi w, yon fanmi w, se meyè fason ou kapab ede nou grandi chanèl la. Byenvni sou chanèl David Road Motivation. N ap kite w avèk intro a, n ap di w n ap wè talè pou nou montre w kòman bagay yo te ye. Si w poko abòne ansanm avèk nou, n ap di w fè sa kounya. Peze bouton subscribe oubyen abòne, klike sou li. Si sou pèsonalize, mete li sou tout. Se meyè fason ou kapab ede nou avanse. Mèsi. N ap di w yon gran mèsi dèske w te rete konekte ansanm avèk nou. Jan ke nou te di w nan kòmansman videyo a, nou pral pale w de Widiana, kote ke li te ap fè zen ansanm avèk Kalezo, nou konnen ke tout sa ki te pase antre yo. But Kalezo lage yon videyo kote ke li di men kòman bagay yo te ye apre sa ki te fin pase, apre goumen, apre prank ki te fèt youn sou lòt. Li lage yon videyo la pou li pale kòman sa te ye, zen sou zen. Epi nou gen Wendy, jan ke nou te di w la, ki pale de afè videyo li pral lage la, nou konnen depi l tape la, ou gentan konnen tout moun la se branche. But li di 3 me la, li pral mete bagay yo atè la. Nou pral gade kòman bagay yo te ye la, ret branche. Mezanmi m tande Kalezo di m pa ka met pye m nan casting nan. M pral wè si se vre. Wè jan bèl mekòp voye m klere la. Preparasyon casting nan ka fèt. Ann ale men ann ale, ann ale fin klere m pa ka atann la pou m rive. Bon m tande Kalezo di konsa m pa ka vin nan casting nan. Niki vin non! Niki vin non! Niki gentan byen fre la l vin chèche m wi. Niki pa pede w goumen non baz. Goumen? Kòman goumen an? Gen goumen tou Niki? Niki bese pou ka parèt. E èske Kalezo serye lè l di m pa met pye m nan casting nan? Yo di nou bay vag avèk bagay sa, nou pa tande n pa wè. Non, e pa sa. Se yon casting yo te ban m responsab a Kalezo. Kalezo pa ka di m pa met pye m nan casting nan. Pa bliye Kalezo pa byen avè w. Ki menm si l pa byen avè m. Sa e biznis li ye chouchou. Pa mekòp non, ban m yon ti bagay nan vizaj mwen paske m pa ka pral yon kote pou. E pou fre wi. E vre? Wi men. Ou cute wi. Pa menm gen filtè nan videyo a non. Fè bizou mwen. Pa gen filtè nan videyo a. E, an palan de sa Niki, ou konn Kalezo son nèg ki enbesil, pa kite misye vin fonse sou mwen non. Si misye fonse sou mwen m ap goumen avè l wi. Ou ka goumen avèk Kalezo jan m wè w la. Oh, ti gason sa, m ap leve Kalezo tèt tèt mwen m frape l atè. Men bagay ou menm parèt nan videyo a wi. Ki bagay ki parèt nan videyo a? Fi a pa menm parèt nan videyo a menm non. Timoun nou wè kòman Mel Makeup ap klere m nan, l fè m byen nice pou m al nan casting nan so. E Niki, m pale avè w, wè ou menm ki vin chache m pou mennen m nan casting nan. Si w wè Kalezo ap vin fè shit, pa kite Kalezo vin fè tenten, m pale w. Men m deja di m vin chèche w, m vin chèche w men se pat bagay sa m pa tap vini paske men m pa nan bagay sa yo avè nou menm. M pa konprann sa w di an la. Epi talè w vin di m fè bizou pou m fè bizou pou ou. E pa m tande yo di ou di w ap prank mwen o m te nan bagay e mwen ki te fè Kalezo pibliye bagay. O bon premye moun ki te di konsa o poukisa yo pa t rele w pou yo te ba w goute tou. M tou m p ap manje nan men w tou. Cheri, si m t ap fè yon prank sou ou m p ap fè menm prank m te fè sou Kalezo a. Lè m ap pran w lan tou w p ap konnen. Ou konn sa deja. Ou konnen lè m ap pran w lan w p ap konnen. Non. PDG Kafe Kreyòl lan ban nou responsab on casting. Kalezo pa ka ap antre zen mwen menm avè l ladan l. Ou pa dakò non Niki? Non, e tou nòmal PDG a di l vin deyò, se tou nòmal. Nòmalman. Nòmalman. E kòb mwen m ap fè. Paske, si yo ban nou responsab on casting, m gen pwoblèm pèsonèl mwen ak Kalezo. Kalezo pa ka foure, Kalezo pa ka vin foure pwoblèm pèsonèl mwen avèk nan biznis DG a, biznis DG a rete biznis DG. Se kòmsi mwen anvan mekòp la ou pat bèl konsa. Pèmèt. Ou pa konnen m son bèl fanm? Son bèl fanm ou ye. Yes, natif natal cheri. Bon bagay. Fò moutre moun k ap fè mekòp la. Pwoblèm ou menm ak Kalezo a pa. Èske e pa pou kòb? Pa pèsonèl ankò la. Ou pa fè bagay sa pou kòb tou? Non, e pa de kesyon pèsonèl. Ebyen ou pa parèt vizaj ou pou moun yo di. Yo konnen se Mel Makeup ki la. Bonjou, bonswa, sa depan de lè wap gade videyo a. M ap di mèsi avèk tout moun ki te enkyete yo pou mwen, ki t ap ekri m, ki t ap mande èske yo libere m, ki sa k pase, kòman yo ka ban m èd, kòman yo ka pote èd yo ban mwen, nan ki fason yo ka ede m. Mwen remèsye nou pou sa tou. Sa fè m plezi anpil. Mèsi avèk fanatik fidèl yo tou. Moun ki pa konprann sa k ap pase a, pa joure, rete an silans, swiv pito. Se sèl sa m te ka di. Moun ki pou gen, moun ki gen pou konprann ap konprann. Moun ki ka konprann ap konprann sa m di a. Depi oparavan, Jean Désy Marcelin ki se pdg Kafe Kreyòl TV a, li te bay mwen a Widiana fè yon spòt pou li pou yon festival k ap fèt Lagonav 27 jiyè. Festival la ap fèt, nou fè yon spòt pou li. Kounya la, li tou di, a, m ap fè yon casting pou yon pwojè, nou pral travay ansanm k ap sou chanèl Kafe Kreyòl TV a. M ap bay ou menm a Kalezo jere casting nan. M di, anben pa gen pwoblèm. Sa m fè, pdg a pale avè m, m lwe lokal, m regle tout bagay pou casting nan. Mwen a Widiana nou vin gen yon ti malantandi. Kounya la m di l konsa, piga li vin nan casting nan. Li menm li di l ap vini, m di Widiana pa vini. M pale avèk pdg a, pdg a di bon. M di misye, swa Widiana jere casting nan, swa m jere l. Li di, a, e ou menm m konnen Kalezo, piga, pito m ba w jere casting nan. Pito m ba w jere l. W ap wè menm pale m pa ka pale, kòmsi m santi tout kò m kraze. Depi yè m pa santi m byen tou, m pa pòte m byen. Li di pito m ba w jere l paske se ou menm m konnen. M di anben si m ap jere l, Widiana p ap la. Widiana rele li di Widiana, an, kite Kalezo jere casting nan, mwen avè w ap fè yon lòt deal, kite Kalezo jere sa. Li di non DG l p ap bay vag sesi sela. Li di yon pakèt bagay. Li di m tande Kalezo di piga m vin nan casting nan. E Jeremi m sòti m pa konn pè moun sesi sela. Yon pakèt bagay l ap di mwen m pa okipe l. Gen lòt moun m di kon lè l ap lè m lè l tout lè la li Niki a m di Niki di Widiana pa vini mwen silvouplè. Li vini. Pandan l vini m mande pou l ale. N ap pale e rete m rete m yon plòf krache vole nan vizaj mwen. Manzè krache nan vizaj mwen. Pa gen gason ki la ki ta kòmsi yon fanm krache nan vizaj li san l pa fè fanm nan anyen pou yo ta gade sa konsa. Gen yon pakèt moun k ap rele m, k ap di m pa t dwe goumen avèk Widiana, menm ke l krache nan vizaj mwen, m te dwe vire do m ale. Mete nou nan plas la. Avan nou di m te dwe vire do m ale, mete nou nan plas la. Gen yon pakèt moun k ap menm di, o, si m te kòmsi antre nan relasyon a Widiana depi lè m te kite prank nan, sa pa t ap fèt. Gen moun k ap di, e akoz de sa m vin bwè dlo bòbòt, e akoz de sa sesi fin fèt. Bagay sa l te gentan close. Plizyè moun te gentan pale, nou te vle close li. Widiana menm nan tire kò l, nan moutre moun li pa pè moun, nan moutre kòm se Jeremi l sòti. A vle di, e Jeremi sèlman ki gen dyab, e Jeremi ki kòmsi yo ka tiye moun, e Jeremi yo ka fè tout bagay. Se vre. Chemen dyab la, e pa yon sèl moun ki konnen l. Chemen dyab la ouvè pou tout moun. Ou vle ale, ou ale. Men, Widiana, sa m ap di w, m ap di w, bon. Ou gen dwa wè e nan dènye vizaj w ap krache tou. Ou gen dwa wè kòmsi ou pral jwenn yon lòt moun tou ki w krache nan vizaj li. Ou gen dwa wè se dènye moun w ap rive sou li. Ou gen dwa wè m pa ka fè w anyen tou. Konsa w wè m ka fè w, konsa w wè m pa ka fè w, men. Bon, m p ap pale, sa m t ap di a m p ap di l ankò. Pandan manzè fin krache nan vizaj mwen, m reyaji sou li, m tire kou sou li. Pandan m tire kou sou li a, men m toujou, m pa t vle, m pa t vle sa rive tou, rive lwen, rive twò lwen. M wè plizyè moun ki la, mwen m panse m menm ki kòmsi m ap fè ti bagay, e gason m ye, m pa ka vin mete feblès mwen, moutre feblès mwen la. Kounya la, M panse lòt moun yo ap separe, ap kenbe, ap stop sa. Moun yo e filme y ap filme. Men m egrèt m pa t kraze mezi telefòn ki t ap filme yo. Moun yo e filme y ap filme, e zen y ap bay, e goumen y ap bay. M pa di anyen. Sèlman, sa k nan kè yanm, e sèl kouto k konnen. M annik rive lakay mwen m tou fatige, w ap wè m kouche, e talè a m leve la, w ap wè m leve m toujou a menm rad la, tèlman sa bagay nan kò m, m pa menm benyen m pa benyen menm tèlman sa boulvèse m. Lè sa pase, polisye yo vini, goumen, yo pran m y al avè m. Pandan y al avè m, yo rive, m rive nan komisarya. Aprè yon inèdtan edmi, m wè yo kòm, yo wè nan yo, moun yo te konn nan ki zòn yo pran m, yo te konn nan ki komisarya yo pral avè m. Paske nan, selon zòn yo pran w nan, selon kote yo pran w nan, tout gen moun ki tou konnen ki bò yo pral avè w. PDG Kafe Kreyòl la te parèt avèk kèk grenn moun ki te nan, ki te ret nan zòn, Ayisyen ki te ret nan zòn kote casting nan ap fèt. Deja te pale ansanm avè yo, yo te di men kote y ap mennen misye, men kote y ap mennen l deja vini. Nou konn kòman Sendomeng fonksyone. Depi w gen kòb, ou pa ka bloke, kòmsi e pa tout bagay ki t ap fèt. Yo esplike moun yo sa k te pase a, pou lè polisye yo gade videyo a, yo wè e Widiana ki krache nan vizaj mwen avan, polisye yo pale avè nou. Polisye yo te menm mande kòmsi pou yo al dè manzè menm, e mwen ki di bay vag. Bay vag. Mwen gen yon sipriz ki pi gwo toujou, bay vag. Sèlman, e kounya m wè kòman Ayisyen ye. Pou dat m ap fè feyton, dat m ap fè videyo fann, yo pa janm sikile yo konsa. E kan goumen an, yo sikile yo. Gade yon feyton m fè, Le trésor du démon. Pa menm gen, pa menm gen 50 moun ki gade, 50 mil moun ki gade l. Li sou chanèl man. Depi yo wè e zen, tout klike. Ayisyen an menm e zen l bezwen menm, li pap sipòte w nan anyen. E sèl nasyon k ap di w konsa, fè yon bagay. Poukisa, poukisa nou pa fè yon bagay pou n pote konsèy pou lajenès, pou n pote konsèy nan yon videyo, nan yon bagay. Ou fè l menm, menm moun k ap di sa yo pap menm gade l menm. Ayisyen renmen bèl mèvèy. Nou fèt nan yon ti nasyon k renmen bèl mèvèy. Yo pa janm prè pou yo sipòte w nan sa k fèt ki bon e nan sa k pa bon an yo pral gade w. Aprè m fin, aprè m fin rive lakay mwen, gen moun ki t ap ekri m, yo pa t ka tande m. M te tou, sa te tèlman boulvèse m, m te tèlman ap panse, m tou moute kabann, m dòmi. E talè a m leve. M leve talè a, mwen dòmi. Kounye a m tou, m tou fè videyo sa, m antre nan machin nan m fè videyo sa. Sèlman Widiana pouse bourik ou nan Sendomeng ou ye. Ou nan Sendomeng, ou pa menm gen viza menm. Ou pa menm gen viza. M antre nan peyi a, m pa antre menm jan avè w. M pa antre menm jan, menm jan avè w. Imigrasyon m ap lage nan kò w. M konn kiyès. W ap wè lè polis yo te menm di m, m di w poze. M konn kiyès m ap lage nan kò w. M konn kay ou, m ap annik, menm ke m ta peye, m ap pran imigrasyon. M al lakay ou pou m fè yo pimpe w Ayiti. Lè m fin fè yon pimpe w Ayiti pou w ka jwenn a zo grann ou Ayiti. M tande w ap pale o sesi sela, w ap voye nèg sou do pye m, w ap tcheke kòmsi bandi isi pou w voye yo sou pye m, m deja fè plent pou ou. Kèlkeswa moun ki ta grafonyen m nan Sendomeng, ou nan cho. M deja kòmsi m deja, m te deja fè plent pou ou. Nan komisarya ou te pran m nan m te tou deja pale pote plent pou ou. Kèlkeswa moun ki ta manyen m nan Sendomeng, mwen ap mache nan Sendomeng je fèmen. Menm ke l pa t ou menm, menm ke l te ou menm, ou te gentan fè m fè pwomès. Yo, kòmandan wè tout videyo kote w di, kote w ap di, w ap pale, w ap bay, w ap di, y ap tradui pou yo. E yo menm met pase genyen tou. M menm fè yo met pase genyen. Afè pou m pa fè pimpo Ayiti a e bliye sa. E pa djèl ou mande, ou pa di sa pap fini konsa. Afè pou m fè, m renmen lè yo met Widiana Ayiti, m ap fini ak tout bagay. Moun k ap ekri m k ap di m sa bay sa vag, m p ap bay sa vag. M p ap bay sa vag. On fanm, li krache nan vizaj ou, li krache nan vizaj ou, li fè ou al kòm yo arete w, pou kòm si e san m gen pou m ta kite sa pase konsa, pou m ta bay sa vag konsa. M p ap bay sa vag. E kounya tou m ap wè kòmsi ki jan de zanmi m te genyen. Niki m te panse k ap sipòte m, li pa menm ekri m menm pou l di m e kò ès kòman w ye, kijan w santi w, li pa menm ekri l menm. E dan m te wè l t ap griyen nan videyo. Tout fayki yo, m wè m wè e Widiana ya, Niki, m wè e Widiana lapiye. Sèlman, pwofite nan malè zanmi nou pou n lage videyo sou YouTube pou nou ka gen abòne, pou nou ka gen view. Pwofite. Pwofite. Pa gen pwoblèm. Sèlman m konn, yo te toujou ap rakonte m yon istwa, yon nèg ki ale, ki pran yon bagay nan yon jaden yon lòt, l al avè l. Depi e zanmi l ki te manje nan sa l te vòlè nan jaden an, tout mouri. Tout mouri. Moun k ap apiye Widiana, k ap prepare plan a Widiana yo, fè atansyon sèlman. Fè atansyon, lè y ap pimpe Widiana Ayiti, pou nou pa al Ayiti tou. Yo, branche kò w, rele m rele m mèt. Album nan pare ou mele w mele nèt. M konnen m pa imen, rele m rele m bèt. Men chyen ap konpare l a lyon, wele wele prèt. Imaj la siye si Dye san w fout poko gade. Tout rapè gentan pran rak san m fout poko lage.